Okipe timoun nan. Ou pa konn sa l ka vin devni demen. Silvouplè okipe timoun nan. Gaje pou tèt pa w. Oh, frè pa m Jimmy. E ti pitit ou l ye, ou konnen pitit ou l ye, poukisa w ap fè m sa? Mezanmi, mete nou, priyè nou an gras, fè mwen sa rive, ede m, ede m fè mesaj la pase pou m rive jwenn misye. Paske m pa kapab ankò, se soufri m ap soufri nan peyi sa, avèk yon timoun sou bra m. Jimmy Dange ou mechan, poukisa w ap fè m sa? Ou pa bezwen di l mechan. Depi jan l ap detwi karaktè moun, detwi valè moun, detwi imaj moun pou l ka jere show l la, ou gentan wè se yon mechan l ye. Jimmy Danger man, m ba w anpil respè. Paske si w ka echwe nan etye may ou ka fè yon show, show a pran, sèke w te gen yon rèv kanmenm, ou ka viv kounye a sou de gouden moun pou piblisite e pa kado y ap fè w kado. Paske w se yon moun ki gen karaktè. Si w gen karaktè, kenbe menm karaktè sa pou w okipe pitit Jennifer a, paske Jennifer nan soufrans, li nan mizè, timoun jalouzi, Kiki abandone lekòl li, nòmalman pa gen kote pou dòmi, se avèk moun l ap kouche pou l okipe pitit ou. M ta renmen pou madanm ou pran konsyans, pou madanm ou pran konsyans, pou manman w pran konsyans, fanmi an pran konsyans. Al jwenn ak Jennifer. Yon moun ki bezwen nimewo Jennifer, rele m ap ba w nimewo a pou w pale a Jennifer. Si w pa kwè e pitit la e pitit ou, al fè ADN. Epi pran timoun nan okipe l. Paske timoun nan pa konn anyen nan pwoblèm ou an. M di tout moun se zoupen zoup. M pa gen tan. Aktyèlman la m pral nan tounaj. Batay fyèl 100 kè epi respè pou ou. Jimmy Danger m chante antèman w. Epi medam m renmen nou anpil. Nou son bann flè. Espesyalman Miss Tijan anpil respè pou ou. Ou se fanm ki abiye pli bèl nan etyèm ay la. Menm lè w t ap detwi w. Anpil respè pou ou Miss Tijan. Anpil respè pou ou Felicia Ross. Anpil respè pou ou Fabibi. Anpil respè pou ou Rutshelle Guillaume. Anpil respè pou ou Vanessa. Kèlkeswa atis fanm nan, on milyon respè. Blondine Ferdinand, e Florence L. Loutier, m pa bezwen konnen m bat manman w, m bat papa w, batay fyèl 100 kè. Epi m nan bouda w, m ap sizonnen grenn ou.